maten nou chita la menm. M ap mal pase la, bon m tèlman grangou la, si m te gen yon vye patnè m t ap sot nan grenn nan la, l te ban nou bagay nou met nan vant nou menn, sa w panse menn? Ah menn bagay yo rèd vre wi papa. Akoz maladi kowona sa menn, moun pase mizè anpil wi menn, menm travay bagay yo rèd. Lè w ap pale met bouch lòt bò, ou gen di ou di kowona. Ah monchè, ou panse m gen kowona menn? Non, ou konnen m grangou mwen, depi moun grangou papa, tout bagay yo rèd konsa menn. Kèt menn, gwo gwo bouche vin sou chemen nou la menn. Oh! Ake la big boss. Mwen ta gen la menn. Nèg ap fè kòb. Ah monchè, akoz maladi a menn, bagay yo di. Monchè, ou byen parèt la papa. Si m di w yon bagay menn, depi maten. Ok, depi maten nou la baz. M tèlman grangou la frè m, m pa p ba w manti, ou ka jere nou paske ou konnen ou toujou gen bagay nan men w.